sa yo, dirèk la menm gon, sa, mèt Zo, wè mèt Zo, son, se mèt Zo toujou anvi bay moun yon ekip pwoblèm. Oh, kondisip! Oh, Kòlèd! Oh, sa k gen la kondisip? Mesye! A pa m ba ou kondisip? Ah, ou t ap janm wè m? E boule jou li ye baz. Boule jou? Ah, tande misye, mèt Zo gen ekip resitasyon fòkè l ap ban mwen. Mèt Zo. Oh! Mèt Zo tèlman frekan. Ti mèt sa yo, yo sipoze revoke l nan lekòl la. Vokal marasa pou tout misye baz, gade misye ap wè nwa. Marasa. L ap wè lalin. Ou gen marasa? Èske m gen marasa? Yo, ann pale pawòl serye, sa k pase? Ok, wi. Kòman sa te ye a nou? Mèt Andre menn. Mèt Ti Kòk. Ou pa konn non pwofesè sa? Misye fè ekonomi. Yo, misye pa konn bon non, misye bay manti. Misye bay manti. Misye bay manti anpil menn. Se Derilien di m li rele. Derilien, Ti Kòk misye rele. Bon, m rele madanm misye Derilien. Men ni frè m, misye ban mwen pwoblèm. Pwoblèm sa frè m, m tèlman kole nan pwoblèm sa, m pa ka fè anyen ladan l. Sa k pase, sa k pase? Misye fè m konnen ke, pa egzanp, nan ekonomi. Fò m met ti jou lekòl mwen. Bagay misye yo toujou fò. Wè, gade, wè, gade yon ekip bagay. M wè twoub. Menm ke, wè, men, bon, wè la m wè twoub nèt. Men. Non, linèt sa li menm sèl mwen ka wè la. Ok. Misye di m konsa, m achte yon machin 100 000 dola. M peye 20 000 dola pou kat nèg pot machin nan. Epi m vann machin nan 200 000 dola. Kounye a w pral di m konsa, konbyen pri? Ou pral kalkile l pou mwen. An tou. An tou? Yeah, ou pral kalkile l. M achte machin nan 100 000 dola. Se bagay ki trè, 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 trè easy, monchè. Je t'écoute, je t'écoute. Premye bagay w al chache la, w al chache prix d'achat. Prix d'achat? Wi. Non, monchè, m pa ka chache prix d'achat. E pou yon cha m t achte monchè, m pa ta pral Non, gade byen la bro, w ap tande, cherchons le prix d'achat. Kèt, li pa ka le prix d'achat. Nan legliz yo fè kèt. Nan legliz. Ah. Ok, dezyèm bagay ou pral chache. Ou genlè pi sòt ke mwen. Ou pral chache prix de vente. Kèt, m pa ka chache prix de vente. E pou yon vant m t achte. Se yon machin m t achte, w ap di m chache le prix de vente machin. Kèt, non men boule m menm. M pa Twazyèm bagay la, m pa okipe. Twazyèm bagay la, ou pral chache prix de revient. Pri, kòman prix de revient? Wi. Ou wè la, lè w fin chache prix d'achat. Kòm ou di m konsa, yo bay chòk pou ou pa konprann. Yeah, mwen m pa t achte cha, ou pa ka di m ap chache le prix d'achat. Apre sa, ou pral chache le frais. Prix de frais. Ou mèt ban mwen, ou mèt bay vag. Li pa ka prix de frais. M di w konsa se kat nèg m peye pote l. W ap di m le prix de kat nèg ki te pote l. E pou yon frè m te bay pote l.